Incroyable Père. Freo, ou te fin gade final Lepè ti dyab la? Non, m pa t gentan gade non, men m gen bèy m t ap jere. Ou pa janm gen tan, yon ti seri pou gade ou pa janm gen tan. Ey, n ap fè pawòl wi. Mwen etidye. Ou etidye? Granmoun m ye wi nèg. Ok. Quelle est cette question de série sa? Tout jounen yon seri, yon seri, yon seri, yon seri. Hein? Men papi, Alòske nou gen leson nou pou nou etidye, nou pa menm etidye leson nou. Men papi, yon seri sa pa anyen. M pa di w li yon bagay non, men lè n gen leson nou pou n etidye, etidye leson n dabò. Lè n fin konn leson n, n a gade seri. Sa a si te manmi l t ap kontan. Enben wi e sa wi, m konn sa, m konnen e manmi menm moun te di wi. E li k ap gad, e li k ap gate nou, k ap tolere nou. Nan tout bagay, e manmi, manmi, manmi. Ok. Men papi m toujou pote bèl nòt. M pa di w pa pote bèl nòt cheri, men toujou konsantre nou a leson nou. Lè n fin etidye, nou fin konn leson nou, dakò pa gen pwoblèm. Men n pa ka konn bay tout jounen e seri, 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 seri. Dakò papi. Manmi! E sa nou gen n ap fè diskisyon la? Wè, e gentan wè manje wa wè. Wi. Se te leson. Ou menm ou pa renmen manje w menm. Oh mwen m pa gen vant manmi. Manje a pa gou jodi a non tout fini. Manje a. Gade. Yo toujou ap fè jalouzi. Ah ou ladan tou? Ah papi. Ebyen men li nou mèt pran l wi. Nou mèt pran l. Ah. Li gentan kenbe kem mande pa mande pou l priye. E e e e e e depoze jistavan. Sa vle di nou pral mete si nou pa priye? Wè lè moun plis grangou a lè sa ou wè ou priye papa. Ah ok depoze ok. Dieu de l'univers kreyatè syèl ak tè a nou diw mèsi pou repa sa ke ou ban nou maten an e nap mande pou kapab met fòs ladanl aske l kapab transfòme nou e nou yonn aprann renmen lòt e yonn tolere lòt e menm lè nou konnen nou priyew nan non Jezi. Amen. Ok bon apeti tout moun. Bon apeti papi. Sonje nap manje e manmi nou prepare manje a wi. Bon apeti manmi cheri. Bon apeti pitit gason m. Natou! Manman! Bon mezanmi Natou kote w soti? Telefòn nan mwen t ap chaje. Ki kote? Dèyè a. M pa di w peye chaje telefòn nan klantin nèg sa yo ki dèyè a la. Tout jounen, tout jounen y ap fòse pale mal de ti fa moun yo. Mwen s on tifi m konnen m genyen wi. Ou pa t ka chaje kote zanmi w non, ti dam ou te vin ak li la a. Li pa la non manman. Enben dènye fwa tande. Ebyen ok sa pa pwoblèm. Si telefòn nan pa ka chaje mete l la. M bezwen voye w nan mache a pou mwen wi, pou m fè ti manje a. W apre achte yon ti lwil, yon ti magi, tann mwen. Ban m gade kisa ki gen anndan si m pa gen kèk ti engredyan. C'est bon chérie. Papi sonje dezyèm tranch lekòl la rive. Pa enkyete w cheri, manmi w ap jere sa. Bon dayè m panse l te fè sa deja. Poukisa se mwen menm papi w di pou jere sa a? Poukisa se ou? A papi jere sa. Gon moun nan baryè a wi. Sankoulè! Men mwen patwon. Al nan pòtay la. Wi patwon. Men m pa wè poukisa n ap peye l la non. Bagay lè w fè, lè w fè sa monchè. Pa fè sa cheri. Pa fè sa. Bon dayè. Men se vre papi m pa wè travay la. Li gen enpòtans li, li gen enpòtans li cheri. Epi tou, e pa sa pou di. E, pa fè bagay konsa. Chak moun nan lavi a gen enpòtans yo. Ok? Donk lap travay se paske l gen bezwen pou lap travay. M pa vle fè bèy sa ankò non. Dakò cheri? Ok? Yon ti souri non oh. Kilè w fache? Ok baba. Sa va. Dave pa la menm? Wi la wi. M bezwen misye la. Ou konn nou ka antre men gade. Alèz. Eskize m wi patwon, zanmi di m la ki voye m rele k ap mande m vini deyò la. Ok, ou kapab wi Dave. Wi. M ap vini mesye. M wè m gon ti epis anndan an. Ale nan mache a, achte yon pake fèy pou nou bat ak yon gode mayi. Pa rete non! Pa rete. Ale non! Mwen mete ti gode mayi a tranpe. Woy! Ah! Sa k jere, sa k jere, sa k jere atis? Men nou la nou poze, men nou konnen. N ap swiv men. Dakò, men. Kòman medam yo ye? Ah bon, medam yo nan lari a men. Tap, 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 tap. 4 2, 3 2. Ouch! Yo wi nèg, yo. Mwen m te bezwen men m pa konnen. M la monchè. Mwen toujou fè yo konnen mwen ti dam. Yo! Banm mete m alèz menm. Banm nouvèl la byen men. M tèlman rele w nèg, m pa ka jwenn ou menm, sak pase bro? Pa fòt mwen, konn pwoblèm siyal menn non peyi tèt chaje menn. Yo, pandan m chita dèyè a, m toujou wè dam nan ap pase. Kounya la mwen, m ap met kontwòl, ou konnen monchè. M ap met kontwòl epi m wè dam nan. Ya men, ou konnen l byen, an fanmi l ap viv? Non, m pa, yo m pa twò konn dam nan non men. Annik m pale avè l li pran nimewo m tout bagay. Li pran nimewo m epi. Fòk ou konnen l byen paske ou pral sòti avè l. Non monchè. Bon, monchè m pran sa sa men fò m, ou konnen fò m jwenn kèk bagay men. E jan m wè li pa t la, li pa t sensè bro. Paske moun ou wè nan lari a, anndan kay li se pa menm moun nan. Paske ou pa ka kouri rantre tankou se yon jaden ki lib. Kouri rantre la nou fè nenpòt bagay, ou vire do pou w ale. Se son timoun ki gen granmoun atansyon. Bon, se sa menm, se yo. Dam nan vrèman nan sans mwen wi. Li nan sans ou menm. Nan sans mwen. Li nan sans ou menm. Fanm pou fè vou wi men. Men bon, pa bliye, gon bagay pou bliye menn. Pa bliye sa non. Pa paw, pa vle nenpòt moun pou ou. Bliye pè a vre, pè a vre danje vre. Son nèg anmède anpil misye, m pa di w anyen frè m. Men m pap pran anpil tan paske m poko gen koulè nan tèt mwen men m poko chaje non papa. Fò m met koulè sou mwen, fò m met koulè tou men. Men kanmenm wi men, yo m remèsye w anpil bro, toujou kòmsi ban m bon konsèy men. Ya degaje w pou jere sa byen men. Yo, love a Kedj. Ya respè bro. Yo fò tcheke m wi nèg, tcheke m. Pa bliye kle kou a non. M ap site non. Ya non men non. Alèz. Say my name. Ya frè m. Mamika! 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 Kisa ki genyen? Pran yon bote pou ou Mamika. M pa di w pa rele m fò nan lari nan nan zòn nan konsa. Men non Mamika, m pran bote pou ou, ou pa pran bra jodi a? Non m pa pran bra jodi a, m voye pitan m nan nan mache m pa t pran bra jodi a. Ah Mamika, ou fè m sòti jis byen lwen avèk bra chak jou konn toujou pran jodi a pa pran. Enben jodi a li jou a, jodi a pa jou bwa. Bon Mamika, m te ka bay tifi a bra, m pa wè m pa pot bra ba li, m pote l ba ou pito. Pote l ba li, pote pote bra a ba li. M konnen w renmen bra, se chak jou w ap pran bra nan men m. Enben jodi a, jodi a pa jou bwa. Epi pa rele m fò konsa nan zòn nan. Mamika jodi dimanch anyen m poko pran non, ou wè m sanble moun lari pitit. Mete bwa atè. Mamika pa gen anyen la pou manje Mamika. Non pa gen anyen. Ki soti anba la Mamika, menm tifi a pa pase, m pa pran anyen Mamika depi maten. W ap pase bò de nan dezè de tan konsa. Mamika se wè pou ta wè kòman grangou a ye nan vant mwen. Ay m konnen w pa manje san vyann. Bondye fè son mayi ak fèy m apre va. Mamika nenpòt sa w ban m m ap pran Mamika. Enben w a tounen ankò. Ebyen Mamika, m ap tounen nan dezèdtan ankò san wè. Ale non, ale. Ok, ok, ma piga bliye m non Mamika. Sèlman tout espwa m sou ou. E Jezi m ye. Midi, inè, mwen depi a 45 m ap gentan ateri mwen, bagay mwen m pa ka tann ankò. Dat sa Natou humm ti ti nonm bwa a te pase la. M pa jwenn fèy la non manman. Ah ah Konnen lapli pa tonbe enben na pran mayi a blanch. Wap reziye l? Eh wi. An na pran makaransò. Na bat la avè. Enben vire pou li sanble dife a pou mwen. Pou nou kit ti mayi a. Gad yon tenten mesye, ou pa janm chita la? Non pa dim pa pale ansanm avèm pou pa janm chita la pou voye pousyè sou mwen konsa. sa. Se wè w te pousyè a te leve, m pa ta fè l. Non, pa pale, ou pa gen dwa pou pale. Se mwen ki gen dwa pou m pale isit. Eskize m, eskize m. Eskize pa sifi non, ou pa ka bala voye pousyè sou mwen konsa. Kanpe bale a! Oh, Fanou, sa k gen la, Fanou, sa k gen la? Manmi la bal la voye fatra sou mwen, voye pousyè sou mwen, pandan l wè m chita la menm eskize l pa di m non. Men e pa konsa w ta dwe pale ansanm avè l. Non manmi, mwen, ou se pou revoke mesye sa, oh. Non, nou pa ka revoke l. Non, fò pou revoke l manmi, sa pa travay. Ou pa sipoze ap pale konsa ansanm avè l, Tanou. Non manmi oh. Menm si se travay l ap travay la, Non, non manmi, l ap bal l ap voye pousyè sou mwen manmi. Non, ou pa dwe rele sou li konsa Tanou, non. Epi l kontinye ap bale toujou, tann kanpe l. Non Tanou, ou pa sipoze ap pale ansanm avè l konsa, li sipoze bale, se travay la l ap fè. La manmi. Koko, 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 c'est quoi ça? Qu'est-ce qu'il y a, hein? Men papi, Poukisa tout pale sa yo? Non cheri, se Tanou ki jis gen diskisyon avè jeran an. Papi l ap bale l ap voye fatra sou mwen. Men m eskize l pa di non gad bèl. Cheri, cheri, e calme, calme, calme toi, ok? M pa kwè li tap anvi bale pou l te voye fatra sou ou, ok? E pa m ki fon ti leve pyè li pa vle. Bon, ok, ok, ça va, ça va. Ok, viens chérie, viens. Ok, ou mèt kontinye wi. Wi patwon. Kontinye fè travay ou tande, aprè sa pwochèn fwa li gon fè sa ankò tande. Wi madanm, m pap fè sa ankò non. Ok. Se frè mwen ki pran dlo, mwen ki fè tout bagay. M ka fout krache nan dlo yo tou wi.